Si mari pa monte, si mari pa desann. Oh, bèl manman, ba dlo silvouplè. Si w pa gen bras nan men w, m pa pran pawòl non mwen menm. Sa w pran? Non la, zo, lajan. Jan bagay yo ye la moun pa ka pran pawòl ankò. An? Mwen menm avè w nou nan menm panye. Daprè ou menm e pa chèche m ap chèche tou? Vin chita la m di w. A m pa ka chita non. Mwen menm, mwen renmen brase avèk moun ki brase monchè. Mwen renmen brase. Kote m gen tan, jan yon vye peyi di, kote m gen tan m koze a moun cheri. Sa ap di mwen m ka pran pawòl mezanmi. Ah, vye peyi di m ap mal manje. Pale cho non baz, pale cho non. Ah, kote m gen tan m nan koze a fanm. Ah yo baz, w ap pale pale. Ok. M gon patnè m ki rele Kalezo. Men misye di a gason. Men avèk fanm, ooh. Ebyen lage misye non baz. Bon, ou pran tout tan sa pou di m bagay la. Ok. Misye gen bras, m pral fè yon jan, m pral ba w tout enfòmasyon sou misye, epi sa w jwenn nan, misye ap vide lajan sou mwen. 50 50. Èske misye ap vide lajan sou mwen? Ke l fè pa vide, m di l gon frè l laba k ap spend li. Chak jou frè ap plede voye kòb pou li. Bon m chita vi byen. Misye pa vle jere m. M ap ba w tout enfòmasyon sou misye. Misye pa gen telefòn, ban m nimewo l. M pral kòmanse di l ou gon fanm, gon bèl fanm ki renmen l anvan, m pral kòmanse ba l enfòmasyon. Epi aprè sa, kite nimewo nan men w epi m ap rele w. Eh ban m met nimewo. Mèt met nimewo. Ou mèt kite nimewo w. Pa yon pawòl non baz. Kòman pawòl la? M di w m ap Non, pa yon pawòl non, m serye wi. Oh. A yo deyò pa bon deyò a la tout. Oh men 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 m ap pase mizè ba yo pa bon mwen vre. Se vre, se vre, mara. Wi. Mwen jere tout bagay wi. Bon m bezwen kòb tou, sa w ap di konsa? Ebyen m pa rete non baz. Fò w ta ban m nimewo w la tou paske m pa. Ban m met pa m la pou ou. Mete mete nimewo w la pou mwen. Paske fò m jere bagay. Niki. Ebyen ok baz. Ya. Mèsi anpil ou wè. Ah mwen jere. M ap pase nan wout la la wè se m pa t tande w baz. 50 50. 50 ah non 50 50 monchè. Anben ok. M ap jere w, m ap jere w. Daprè sa k tonbe w ap jere. Vwala. M ale wi menn. Ye pa cho non. Ebyen ok. Kalezo ap pran pòz la, li pap jere moun. M pral mete nenpòt 50 fanm sou wout li. Epi menm pou m bras. M ka ret ap grangou nan Pòtoprens konsa. E menm. Medam, bon sa gen pou sa pa la vin chita. Ah, yo pa bon pou nou menm. Mwen grangou nan 50 la nou depi. Te jwenn yon moun k ap pase lè l ap gon bagay nan men nou la, l t ap di nou. Tèlman grangou la, m pa ka ret chita lakay mwen. E sa fè n vin kare kò nou la, nou kite lakay la pou n chita la vin chita. Bon, nou grangou, nou medam, ann kite sa. Mwen menm m pa konn pou nou medam, mwen m gen solisyon a grangou pa m nan wi. Yo pale m don sèten kalezo la. M bon, ou konnen, men yo fè m konnen misye gen bras nan men l. M pa konnen si l ap jere m. M pa ka pran ti moun sa nan men l. Menm ke nou met, menm ke nou ret nan menm kay. Nou chak ap tcheke l, y a bezwen konnen si nou ret nan menm kay. Y a bezwen konn anyen. Nou chak pran ti bagay pa nou. N a bouke fè figi n fennen konsa. Gade figi Nelly li menm. Sa ale nèt. Epa n pa di anyen, n pa sou sa. An, kòm nou gen mennaj, nou ka pa vle met mennaj nou nan pwoblèm. Mwen m pa m jere, mwen, le fè ke m pa t gen mennaj, mwen, m pa konn pou nou. Mennaj? Ban m enfòmasyon rapid. Ki afè mennaj sa? Mwen m gen mennaj, se kòmsi m pa t gen mennaj, li pa itil mwen an anyen. Epi pou n pa di anyen, nou chita. Bon malpwòpte nan, m pa konn sa l ap fè. Ban m enfòmasyon, enfòmasyon pou bay. Bay enfòmasyon an. Nou poko wè l non, lè nou wè l, nou pral kontre avè l. Ebyen sa n ap fè. Men fò n fè yon plan monchè. Nou pa ka rive sou nèg lan konsa. Non, nou chak ap rive grenn pa grenn, si nou vin la nou kat, nou pap janm asepte medam, sa n ap di konsa la. Sa vle di n ap jere jan plan ye, sa vle di andwa nou konnen l ap ye a, epi nou pase la nou bay. Yeah, n ap mete nou yon ti jan la pou misye ka fistre de li a. Oh, hey! Hey! Ake la. Oh, anfòm wi. Wi, Ti Pinyòl. Ah, ou konnen, depi m rele w, E mouvman yo m vle pou k chanje. M pa bezwen m pa pale fò nan tèt mwen. M frik di w vin kote m nan. Ebyen pa gen pwoblèm. Aprè midi w di w ap jere m. Ok. Ok. Si pa m pa nan telefòn menm. Ban m di w nou menm, kalezo. Fò la pa janm voye anyen tou. Oh. Sa sa regade w. E pa sa m ap di w. On fanm wi m kwaze la menm ki di m li tèlman renmen wè w menm. E Niki, ou janm wè m lèd la pou yon fanm ta di li renmen wè m? E pa nan kaka l ap pase m? Sa w ap di konsa, ou pa konnen chak fwomaj gen pen yo? Monchè, fwomaj sa resi pa gen pen pou li. Oh oh. Enben, eseye kanmenm, monchè. Fanm nan di l renmen w menm. E pa, e fanm nan pa konnen w gen lajan. Ou konprann? E sa k dwòl la. Enben. E wè l wè m, li di konsa, kot patnè m konn toujou ap pale avè l la? Niki, lòt semèn nan, ou p ap wè ti sa sou mwen ankò non. E sa m santi, m santi la pou pral. E sèl mwen menm ki konnen Ti Pinyòl toujou voye bagay pou ou wi. Eh, fèmen djòl ou sou bagay sa. M pa di fanm nan sa monchè. M konnen w. M pa di fanm nan sa. Men m sezi m, men m sezi m wè fanm nan di l renmen w. Men m panse mwen, e mwen fanm nan ta renmen monchè. Enben pa gen danje. Bonswa. Bonswa. Sa gen la? Pa gen anyen. Se swa w ban m kòb pou m manje, swa n kite. Men kòman sa ye, sa w ap di m konsa? Mwen jan m vin mèg, dèyè m fè yon sèl a vant mwen. Men cheri gwosè sa w te ye? E gwosè sa m te ye, gwosè sa w te pran m? Men kisa w ap fè la? M pa gen kòb non. Ebyen n ap kite. Ou serye cheri? Non m pa serye, jwe m ap jwe. Kòmsi cheri w ap kite avè m pou plat manje? Kòmsi w pa sonje lè w t ap renmen avè m avèk yon plat pika pou yo te retire nan mwen? Men cheri nan moman m te gen bras men kounya m pa gen bras kisa pou m fè? Ebyen e menm jan an. M pral jwenn yon lòt yon dezyèm retire nan mwen. Ou di m pa bay kòb wi Niki. A m di w pa bay, si w vle bay kòb la. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen bay yon goud. M ap swete yo byenveni. Okontrè dèfwa w lage yon ti bagay pou mwen m avè w pou nou konprann. Ou lage yon bagay nan men m. E mwen ki fè w pa gen fanmi lòt bò. A, ou pa menm ap repwoche m monchè. Ebyen ok m pral voye manzè sou ou wi baz. Ebyen ok. E paske kolòn mwen ki fè m di w sa. A, ou resi fè yon bon bagay. Medam, kòman nou ye la? Nou menm nou pa m pa fon ti pin pou nou n ap pale. De kisa w ap pale konsa? Ou pa pran chèz pou la? Ki bagay chita sa vle di? M gen news pou nou. Banm zen. Mwen m pa konnen, mwen m gentan sou sa wi. M gen nimewo kalezo, m konn kalezo. M pa pran nimewo a. Ah manzè. W ap pale pitit. Kite m pale avè w. Ou wè w ap pale, m flòch pa m nan lontan. M wè l ap chante yon pil kantik. Bon mwen menm sou sa menm, nou kite mwen k ap fè tout demach yo pou kont mwen. Wè mwen menm, pandan n ap pale an la, li pa two ta la pou m sot deyò a la pou m jwenn avèk malandren pa m nan pou m tou mete nou kòche. Men m ap tann li rele m la. Lage l la bebe. Ou pa banm manje mwen m pral soufri avèw e pran gout nan vant mwen. Antoulèka medam, n ap blanchi sa, n ap blanchi. Ebyen. Kounye a medam fò nou fè yon plan n pap ka mennen misye lakay nou. Nòmalman paske nou pap chak lakay nou. Nou chak ap fè randevou pa nou. Nan lari pou n fè randevou nou. Ebyen m konnen. E si ti tonton sa kenbe nou, nou ka cho wi medam. Fò n met may. E pa fanm nou ye, nou genlè bliye kiyès nou ye. M konnen cheri, m konnen men Tina ou pa dèyè tou non. Ah ah! Pa moun mete ti tèt la nan bouch. E mwen k ap kòmanse an premye. Ok paske se mwen ki gen lajan an. Se mwen ki gen moun nan. Se mwen ki kontra moun nan. M pa konn moun sa manman. Ebyen apresa ou fin fè paspò la pase nou chak la. Se mwen premye rankont la avè m pou l fèt. E mwen ki pral sedwi l. Ooh! M pral kale tèt misye. Pa enkyete w. Sa gen la? Se konn sa nou nan cho wi. Bonswa. Yo ap plede rele w nan telefòn m pa janm ka jwenn ou, sa k pase menm? Sa k gen, ou pa mennaj mwen ankò? Ah, ou te gon mennaj? Oh, kòman sa? M pa konnen m te siyen kontra ke nou pa ansanm ankò non mwen. Depi kilè w fè siyen dakò avè m? Sa w ap di konsa? Ah, e konsa moun gen mennaj kounya? Kote w wè m la nan jèn m soti la, tèlman m pa kapab ankò. Kòman sa ou sot nan jèn nan? Gen legliz bò isi a? Si gen legliz bò isi a. Sa vle di lakay mwen m chita tèlman afè m pa bon. Depi avwè m kouche sou gwo vant mwen. Sa vle di afè m pa bon e sa k fè m pran lari la la gon bagay nou menm m p ap deplase. Bon cheri, istwa sa fè m pi pa bon wi. Epi w bezwen mennaj. Mesye oo! Gade mizè ti nèg an Ayiti. Ah Sa fè lontan n pa fon ti pale nan video call wi. Mè wi. Hein? Premye fwa w gon ti blan konsa nan men w wi. On ti nen pwenti. Hein, bèl ti bagay. W ap jwenn nèg yo, wè cheri bat pou pa kite, bat pou m pa kite w, pa fè bagay pou m pa kite w non, pase si m kite w, ou p ap jwenn on bo gason konsa. Enhen. An n ap pale talè, n ap pale talè, talè pres. Bèl manman.